Ayiti pa sèlman fè yon kabès men 2 kabès puiske nou genyen Michael Brun ki ranpòte pri Meilleur DJ de la Caraïbe. Nou konnen Michael Brun kolabore pa pa mal de gros pointure sitou nan endistri mizikal ameriken an tankou DJ Khaled, Becky G, J Balvin pou nou site sèlman sa yo. Men malerezman nou konnen Michael Brun nan tourne li pat prezan nan seremoni de rekonpans lan. Men li te pran tan l pou l te lage yon videyo sou kont Twitter li an pou l te ka remèsye Trace pou rekonpans sa. Ann gad videyo a. Yo, Trace Awards, sak pase, it's Michael Brun, Michael Brun, and I'm representing Haiti, and I'm so grateful for this award, the Best DJ Award. I never imagined this was gonna happen, so thank you so much for everyone that voted. I wish I could be there in person, but I just wanted to say it's a huge honor to represent my country, and I hope to see you all very soon. I'm backstage at Bayou right now, so. Gen.